Bonjou, bonswa tout moun, se Saint-Louis Lès ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Nan ti videyo sa a, mwen vini trè rapid pou m kapab montre w yon ti astis, prensipalman pou yon moun k ap viv Brezil e prensipalman yon moun k ap viv nan eta Santa Catarina ki ta renmen pran yon randevou pou RG pou yon timoun oubyen m pa konnen, e prensipalman kòm m ap fè videyo sa a pou Ayisyen, donk se pou yon timoun, prensipalman ki gen yon timoun ki fèt nan tè a men ki pa konnen kòman pou l pran randevou pou li ale fè RG pou timoun nan. E mwen pral montre w kòman ou kapab fè sa. E non sèlman mwen pral montre w kòman ou kapab fè sa, e m ap kite link la pou ou nan deskripsyon videyo a. Donk ou menm ki ta bezwen pran randevou pou al fè RG pou timoun ou an, donk ou p ap bezwen menm al chèche yon pakèt detay sou entènèt la, ou mèt nèke ale nan deskripsyon videyo a. Donk ou mèt nèke aksede ansanm avèk link lan ki nan deskripsyon videyo a, epi w ap tou monte sou li, w ap tou monte sou sistèm nan alò, pou kapab pran randevou pa w la, pou kapab al depoze pou RG pou timoun ou an. Donk mwen pral fè yonn rapidman, epi w ap wè kòman li ye. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Donk mwen pral pran yon randevou trè rapidman pou kapab wè kòman pwosesis la ye. Ou menm ki ta bezwen pran randevou pa w la, epi w ap ka swiv demach yo. Ann ale. Jan w kapab wè la, mwen sou sistèm nan deja, e w ap desann anba, wè li, ou pa bezwen menm teni kont de pati anlè yo, sof ke ou ka toujou fè yon ti lekti, jis pou kapab wè kisa yo di. Pati anlè a, se de COVID yo pale, pati anba sa, se kesyon deklarasyon, e se enfòmasyon adisyonèl ke yo bay sou li. Donk, kisa w ap gen pou fè? Otomatikman, w antre sou link lan, lè w fin fè lekti pa w la, donk w ap kwoche ti kazye sa ki di ke ou aksepte ansanm avèk kondisyon. Epi pati la, se jis w ap kwoche l yon fason sistèm nan mande èske ou se yon wobo ou non. Donk, w ap idantifye ke ou pa yon wobo. Osito ke ou fin kwoche, ou di ke ou pa yon wobo, epi w ap klike sou kontinye. Pa bliye, ou ka pran randevou a sou telefòn ou tou. Mwen, mwen sou yon konpitè, men ou ka pran l sou telefòn ou, kèlkeswa mwayen ke ou genyen an. Donk, mwen pral klike nan pati sa la, jan ou kapab wè anlè a, se pou eta Santa Catarina dirèkteman. Donk, m ap klike nan pati anlè a la, jis pou m kapab seleksyone nan ki vil moun nan ye oubyen nan ki vil mwen ye pou randevou a. Sa vle di ki kote moun nan bezwen al solisite RG a, nan biwo ki kote. Donk, kòm se nan Joinville moun nan ye, e genyen 3 opòtinite oubyen 3 biwo kote ke yo ofri sèvis sa nan vil ki se Joinville la. Donk, mwen chwazi yonn ladan yo. Ok, otomatikman mwen chwazi yonn ladan yo epi li tou afiche kazye ki disponib yo pou ou. Tankou kazye ki an wouj yo, yo pa disponib, pati sa a, ou wè l gon kwa sou li, donk dat sa a pa disponib. W ap klike la pou avanse pou yon lòt mwa. Ok, nou ale pou mwa desanm. Pou mwa desanm nan, genyen 3 dat ki disponib. Donk, m ap chwazi yonn ladan yo. Mwen chwazi premye a. Ok. Mwen chwazi premye a. Otomatikman, mwen chwazi dat premye a. Li tou afiche lè ki disponib yo pou mwen. Wè li, li tou eskolye, li tou chwazi dat la, se dat mwen te seleksyone a, epi li tou ban mwen lè ki disponib yo, apati de 2 zè 15. Donk, mwen tou pran 2 zè 15 lan mwen menm, m pa bezwen konnen pou lòt yo. M chwazi 2 zè 15 lan ki disponib lan, epi mwen klike sou avanse. Donk, otomatikman ou ta fin klike sou avanse, epi l ap ba ou tablo sa. Tablo sa, se kote ke ou pral ekri tout enfòmasyon oubyen kowòdone timoun nan. Donk, byen ke ou menm ou p ap ka wè kowòdone timoun nan ke mwen menm mwen pral ranpli a, men se konsa ke l ap afiche, epi ou menm w ap mete kowòdone timoun oubyen moun ke ou menm ou pral pran randevou RG pou li a. Lè w fin mete pati anlè a, w ap mete non konplè timoun nan, anba la w ap mete non manman li, pati anba a w ap mete non papa l, la ou mete non fanmi an, la ou mete non papa l, pati anba dat de nesans, sèks, e nasyonalite, ou ranpli l konvenableman jan ke yo mande l la, jan yo afiche l la. Dat de nesans li, sèks, e nasyonalite a, alò li otomatik. Epi ou mete tout enfòmasyon adisyonèl yo, asavwa ki kote li te fèt, tou sa. Donk, epi w ap klike sou Próximo. Ok, lè w fin ranpli kazye a, ou fin klike sou Proximo, l ap voye w sou tablo sa. Tablo sa se kote ke ou pral mete enfòmasyon kote moun nan rete, dakò? Ok, otomatikman ou fin mete CEP kote li rete a, epi ou klike deyò la, l ap chache done yo pou ou. Dakò? Li tou ba w ri a, li tou ba w tout enfòmasyon yo. Dakò? Pati la, ou mete yon email kote ke y ap jwenn ou. Ok, depi ou fin ranpli tout enfòmasyon sa yo ankò, epi ou klike sou Proximo. Ok, li afiche done sa yo ba ou, osito ke li ta ok, w ap klike sou Proximo, sinon, anterior oubyen cancelar. W ap klike sou Proximo nou menm paske yo ok. Ok, li ba ou non timoun nan, tout bagay yo, tout enfòmasyon yo. Donk, n ap klike sou Proximo pou nou ka finalize. Ok, y ap voye yon recado pou ou, y ap voye email sa a pou ou. Donk, jis pou yo kapab konfime pou wè èske se pa yon wobo, dakò? Donk, ou gen 5 minit pou fè sa. Donk, m prale sou email la la, jis pou m kapab konfime email la, ke se pa yon wobo, vrèman. Ok. Epi, tout bagay ap ok. Ah, la, pou m kapab, pwotokòl la ke yo voye pou mwen la. Dakò? Osito ke ou menm ou fin gen pwotokòl la, epi tout sa yo se done yo voye pou ou, dokiman oubyen enfòmasyon adisyonèl. Donk, ou menm ou kapab fè yon lekti jis pou kapab konnen kisa pou fè. M te m di m enprime pwotokòl la. Ok, bon, se te yon plezi pou m te la ansanm avè nou pou m te ti videyo sa. M espere ke ou te satisfè, e si ou te satisfè, donk fè m santi sa. E kite yon like, kite yon kòmantè, jis n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo, yon lòt jou. Dakò? Mèsi, bye. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.